Nouvèl. Busta John TV. Nou pa gen pou nou pè oken ti malpwòpte lavalas ki gen pou nou fè nou pè pou nou kouri pou nou kite peyi a. Dayè tout richès peyi a se nan men nou ke l ye. Se nou k gen bank, se nou k gen lopital, se nou k fè komès, se nou ki gen tout sa peyi an gen pou genyen kòm richès ladan l. Nou pa ka kite ti Aristide avèk ti vagabon sal li yo vin pou l detwi nou, se pou nou kanpe, pou n defann tèt nou. Dayè, yo menm yo gen wòch, nou menm nou gen zam. E nou fò n pa pè pale avèk yo tou. Si nou kite se yo k ap aji, nou menm nou pa janm fè anyen, y ap detwi nou. Dayè yo fè konnen ke nou pa gen dwa nan peyi an, se Desalin ki te goumen, m ap fè yo konnen ke Petyon te goumen tou e nou menm nou se desandan Petyon. Nou tyen aske pou lit lan kòmanse. Si ke nou pa kapab mete Jovenel Moïse kòm prezidan nou pou defann nou, peyi sa n ap redwi l an sann. Dayè, tout richès nou fè nan peyi an se aletranje nou voye sere yo. Dayè, nou gen byen nan lòt peyi, nou gen kay nou toupatou. Se pou n pa pè goumen avèk yo. Dayè, nou menm nou pa pral prezante vizaj nou pou n goumen ansanm avèk yo. N ap peye yo menm ankò. Antre yo, paske se yon bann ti grangou, se yon bann ti chimè, se yon bann moun sal, avèk kòb nou fè yo, nou ka peye yo ankò pou yo goumen antre youn lòt, epi pou nou kapab pran kontwòl peyi a. Peyi an se pou nou l ye, dayè se desandan fransè ki mouri kite l pou nou. Se pou yo retounen an Afrik. Nou gen kontwòl ekonomi an, nou gen kontwòl komès, nou gen kontwòl tout peyi, se pou n pran kontwòl politik lan tou. E dayè, la politique c'est la force des armes, nou p ap pè pran zam. Se pou n goumen avèk yo. M tande yo di ke y ap redwi peyi a an sann. Mwen menm mwen kòmanse voye tout pitit mwen aletranje. M di yo ale, mwen menm mwen mèt rete. Paske si m pa rete l p ap bon, fò mwen goumen avèk yo tou. Paske mwen menm m pa pral nan goumen nan lari avèk yo non. Avèk kòb mwen genyen an, m ap pran yon ti gwoup nan mitan chimè yo ankò, m fè yo al goumen avèk pwòp tèt yo jiskaske nou detwi yo youn apre lòt. Ok. Dayè, moun sa yo pa apatyen a tè Dayiti. Se Afriken yo ye, se pou yo retounen nan tè Dafrik. Se kote yo nan grangou, bann moun sal, bann salòp, bann chimè. Konprann? E Aristide la ankò, nou gen pou n pran l, pou n voye l ale ankò, epi pou n gen kontwòl peyi a totalman. Depi nèg sa nan peyi a, li enpeche nou viv. Ou konprann sa m di w la? Li enpeche nou fè lajan. Jan pou n fè lajan, dayè, moun nwè pa bezwen lajan pou viv. Se nou menm menm moun klè ki gen tout posiblite pou viv. Nou gen plis bezwen pase yo. Paske yo menm nenpòt ti malmoulen, nenpòt ti diri yo manje, fal yo plen, se bagay y al fè fè pitit. Konprann sa m di la? Nou pa gen pou nou pè. Dayè batay la se pou nou l ye tou. Nou gen plis dwa nan tè a ke yo menm. Dayè nou se desandan dirèk de blan fransè, yo menm se an Afrik yo te soti, se an esklavaj yo te ye la a. Ou konprann sa m di la? Nou pa gen pou nou pè yo. E nou pa pral kanpe anfas yo pou nou goumen avèk yo non. N ap itilize pwòp yo menm. Dayè, sa k al lekòl yo, nou deja wè kòman n achte yo. Konprann? Nenpòt ti kòb yo ba yo, di yo al di nenpòt ki kaka nan televizyon, nan radyo, ou wè yo di l. Konprann? Poukisa nou pè? Se pou nou kòmanse fè tèt nou parèt. Nou wè Michel Martelly te parèt, Michel Martelly pa pè yo, l goumen avè yo pandan 5 an. Kòman fè nou menm nou pè? Poukisa nou pè? Ok, nou n ap eseye itilize Jovenel Moïse pou nou kapab gen plis aksè nan pouvwa a, yo vle pou yo detwi nou, bon nou menm kounye a nou nan san, nou nan batay. Se pou youn fè lòt, fè mesaj la pase kèlkeswa kote nou ye a, se desandan fransè nou ye, dayè Lafrans kanpe li di l ap ba nou èd. Poukisa nou pè? Poukisa nou pè? Nou kwè an 2004 nou te chase ti vagabon ba Aristide lan? Kisa kwè ou kwè se bonm nou te lage sou Site Solèy? N ap fout bonbade yo ankò. Ok, dayè kisa yo pran? Yo pran kote sa? Yo detwi l, fè ti kay pil sou pil nan Petyonvil lan. Hein? N ap gen pou n detwi ti zòn sa a. Lage bonm sou yo. Epi n ap gen lapè nou. Konprann sa m di la? Donk, se pou n fè mesaj la pase youn ak lòt. Nou pa sipoze pè. Nou wè Akra fè yon ti deklarasyon, lè yo tout ap vole. Bon, mwen menm deklarasyon pa m nan pi anraje. Dayè, yo pa konn non m, yo pa konn kiyès k ap pale a. Se pou n fè mesaj la pase. Menm jan y ap itilize medya a pou yo fè nou pè, se pou n pale avèk yo tou. Konprann? Se yon bann moun sal, yon bann moun pye atè. Menm lè y al lekòl, yo rete stipid paske nou ka itilize yo jan nou vle. Poukisa nou pè yo? Nou gen lajan. Moun ki gen lajan, se li ki gen monopòl tout bagay yo wi. Kisa k genyen? Ou pa wè konbyen kòb nou depanse nan pou n fè Jovenel vin prezidan? Se prèske 50 milyon dola nou depanse pou n fè Jovenel prezidan wi. Nou ka fè tout sa nou vle nan peyi a, se nou ki gen lajan. Poukisa nou pè? E nou gen gwo zam, poukisa nou pè? Konprann? M ap mande tout desandan fransè nan peyi a pou yo kanpe. Voye timoun yo pati pou le prezan moman. Sa k pral Etazini, sa k pral an Frans, sa k pral tout kote yo va wè nou menm pou nou kanpe, nou gen lajan pou nou met lajan deyò, pou nou goumen avèk lavalas yo. Paske nou p ap kite yo pran pouvwa ankò. Se pou nou tout kanpe. Se pou nou tout kanpe. Pa gen lach. Dayè Petyon pa t yon nèg ki lach. Si Petyon te lach, lè nou fin tiye Desalin, ok, nou pa t divize peyi a an de, Christophe ap gouvène dan le nò kòm yon milat, Petyon li menm pran le sid, kisa k genyen, nou pa t dirije? Hein? Donk, fè mesaj la pase. Youn pale avèk lòt. Ok, n ap met kòb nou ansanm epi n ap pran peyi a. Dayè n ap pral, n ap chase yo epi n ap fè Ayiti vin klè menm jan a Sendomeng. N ap elimine pi fò moun nwa yo epi nou pral fè ti rès ki rete a kouple avèk dè milat epi pou n vin gen yon peyi a te klè menm jan avèk Sendomeng. Bann moun sal sa yo, se pou n chase yo, se pou n fout detwi yo. Ok pou la nou pè epi nap fout itilize Jovenel Moïse dayè se lajan nou pral fè Moïse Jovenel Moïse prezidan nap itilize lajan nou nap met kòb deyò toujou poun fè misye avanse. Merci beaucoup. Mwen sonje, nan mwa novanm 2017, mwen te rive Kanperen. M te nan vizit travay. M te gen yon gwo fonksyonè entènasyonal k ap travay nan yon gwo enstitisyon entènasyonal ki te akonpaye m. Lè mwen fini vizit la, fonksyonè sa a gade m, li di m, Prezidan, èske m ka di w yon bagay? M di l wi. Li mande m, Èske w konprann nan kisa w antre la a? M di l eksplike m. M pa konprann paske m fenk monte prezidan, m mache nan tout raje nan peyi a, dekouvri izin ki anba raje, izin tou nèf ke leta t achte, tou nèf. Kote gen nan yo, yo elimine yo, pran sèvo yo. M kòmande sèvo. Repare izin sa yo. Lè m fin reflechi, dam nan mande m, mwen mande l pou l eksplike m. Men nan tèt mwen, l ap travay. Li di m ke sektè BTP a, pou nou konprann byen, BTP se batiman e travo piblik. Se yonn nan pi gwo mafya ki egziste dan lemonn. Pa mwen non ki di, m site moun ki te di m sa. Kòripsyon ki genyen nan sektè sa a pral vire kont ou. E lè l vire kont ou, l ap tounen yon misil avèk yon tèt nikleyè pou vin detwi w ak tout ekip ou. L ap tounen yon frèt k ap kale w, ou p ap wè kote kout frèt ou ap soti. Mwen sot viv li pandan dezan. Peyi lòk, enstabilite politik. Pandan 3 fwa, gwo aktè kòwonpi itilize pèp la pou voye lakay mwen pou te fè m konnen sò ke Vilbrun Guillaume sa mwen konnen. Yo di l nan radyo, nan televizyon. Jodi a nou devan baz la la. Nou te mande pou n vini, nou vini. Batay la ap kontinye. Si misye pa tande larezon pou l remèt kle a, sa k rive l pa responsab nou. Sa k te rive Vilbrun Guillaume Sam nan, li posib pou l rive misye kote l ye a. Nou klè nan sans sa. Enben gras a Dye, jiska jodi a mwen la. Senyè, m di w mèsi. 7 fevriye ki pral rive an, li nan men w. Paske menm lè n ap sote ponpe, Solisyon se ou menm, se nan men w li ye. Se ou k konn sa k pral fèt, se ou k konn sa k pral defèt. Pèp ayisyen an nan men w. Pèp ayisyen an soufri ase. Pèp ayisyen an pase twòp mizè, twòp kalamite. Yo fè pèp lan soufri twòp. Ayiti nan men w. Pèp ayisyen an nan men w. Ouvè zye yo, ouvè konpreyansyon yo, paske gen anpil nan yo, yo poko konprann toujou. Malgre ke y ap di zye yo ouvè, men yo poko konprann toujou, Seyè. Mwen di w mèsi. Ou menm sèl ki gen tout pouvwa. Amèn. M pral envite nou pou nou tande, pou nou koute sa. Monsieur le ministre, suite à l'annonce par le Danemark du retrait de ses troupes spéciales du Mali, le ministre français des Affaires étrangères, Jean-Yves Le Drian, a dénoncé, je le cite, des mesures irresponsables prises par une junte, à nouveau je le cite, illégitime. Votre réaction ? Ma réaction, c'est d'abord, c'est surprenant de la part d'un diplomate de la trempe de monsieur Le Drian qui parle au nom d'un grand pays. Sa m ap fè nou koute an, se minis des affaires étrangères du Mali. Lè ke Men Mali mande pou yo te retire twoup lan nan o Mali. E n ap gade kote ke yo te di, tande byen. Suite à l'annonce par le Danemark du retrait de ses troupes spéciales du Mali, le ministre français des Affaires étrangères. Minis fransè ke nou te wè ki te mete deyò an, ke nou te wè ke yo te mande pou l te kite peyi an, se pa reyaksyon ni, se pa sa ke li menm li te di ki fè ke yo vin mete l deyò. Tande byen. Jean-Yves Le Drian a dénoncé, je le cite, des mesures irresponsables prises par une junte, à nouveau je le cite. Sa vle di ke minis des affaires étrangères fransè an, li te twouve ke yo pa t sipoze pran presyon pou ke Danemark te retire sòlda l yo nan Mali. Paske ou konnen nou menm, nan peyi nwa, nou pa gen vwa o chapit. Se yo menm ki pou deside pou nou, se yo menm ki pou pran desizyon pou nou, nou menm nou pa ka pran desizyon nou pou kont nou. E nou wè ke minis dèzafè malyen an, li menm li reponn a sa ke minis dèzafè etranjè an Frans lan te di. Je le cite, des mesures irresponsables prises par une junte, à nouveau je le cite, illégitime. Votre réaction ? Ma réaction, c'est d'abord, c'est surprenant de la part d'un diplomate de la trempe. Reyaksyon mwen, mwen twouve sa, franchman, se yon bagay ki vrèman e sirprenan paske yon diplomat k ap pale konsa. De monsieur Le Drian qui parle au nom d'un grand pays. K ap pale. M pa konn si nou konprann. Yo pale avèk fyète. Yo pale de peyi yo avèk fyète. E n ap wè ke nou menm, pèp ayisyen, nou toujou ap minimize peyi nou. Nou toujou ap minimize Ayiti. Kòmsi Ayiti li menm, li pa on gran peyi. Mezanmi, se de Ayiti, wi, ke la libète pran nesans. Lè n ap pale d'Ayiti, nou bliye kisa ki Ayiti an wi. Nou bliye ki istwa ki dèyè Ayiti an wi. Mwen menm lè m tande ke jan y ap pale de Mali, mwen menm sa sòti, m santi m ta goumen paske m konn ki istwa peyi d'Ayiti m nan genyen. M konn kote peyi d'Ayiti m nan sòti. Ann ale. De la trempe de monsieur Le Drian qui parle au nom d'un grand pays, la France. Ce sont des propos empreints de mépris, ce sont des propos que je condamne, qui sont inacceptables. Et je crois que les insultes ne sont pas une preuve de grandeur. Nous sommes disposés à discuter avec la France. Yo menm, yo di yo prè pou yo chita pou yo pale avèk Lafrans. Men yo menm yo p ap aksepte pou y ap vin desann yo, rabese yo. D'autres, sur des questions de substance. Un, il ne s'agit pas de questions irresponsables. Ce que nous essayons de faire, c'est de défendre les intérêts de notre pays. Li di, se pa yon kesyon ke nou pa responsab, nou pa konn sa n ap fè. Nou menm kisa n ap eseye fè, se defann enterè peyi nou, defann enterè pèp la, defann enterè popilasyon an. Nous savons que la présence des troupes françaises et européennes dans le cadre de l'opération Takuba ont fait l'objet d'un accord sur le statut de force avec la France. Et la France même, sa présence est gouvernée par un traité de défense qui nous lie avec la France. Et ensuite, Lafrans, kisa ki te lye yo, Mali avèk Lafrans? Se paske yo te siyen yon trete de pè. E se toujou konsa yo toujou fè pou yo rantre nan peyi ou. Yo toujou di y ap vin ba w lapè, y ap vin ede w, y ap vin mete stabilite nan peyi an. Men yo menm Malyen an, yo wè anba yo, yo gentan konprann, e menm yo di lapè sa a, yo pa bezwen l ankò. Un protocole a été conclu en mars 2020 qui permet d'inviter d'autres partenaires européens en dehors de la France ou non européens à se joindre à la force Takuba. Et dans ce cadre-là, le Danemark n'est pas un pays ennemi, c'est un pays ami qui soutient beaucoup le Mali en matière de coopération, mais toute présence étrangère au niveau du Mali doit répondre aux règles maliennes, doit Èske nou tande sa l di? Tout prezans ki monte sou teritwa malyen an, fòk ou di pou ki rezon ke w la, kisa ki mennen w la, e fò w reponn a règleman malyen an. Èske nou konprann? Fòk nou reponn avèk lwa ki sou teritwa malyen an. Aussi aller dans le sens des intérêts supérieurs du Mali, surtout pour la présence de forces étrangères. Je suis en Europe ici. J'imagine que si je n'ai pas de visa, je ne peux pas entrer en Europe. Ou tande sa l di? Ha! E sa nou pa gen lakay nou an wi. Li di nou konsa ke ou pa ka rantre nan peyi mwen si w pa gen otorizasyon. Ou pa ka voye yon fòs lame anndan peyi mwen, kiyès ki ba w dwa pou voye yon fòs lame anndan peyi m? Mwen menm la mwen an Frans, pou m an Frans, fòk mwen, nou te ban m otorizasyon pou m te rantre lakay nou. Fòk mwen te gen yon viza pou m vin chita rantre lakay nou. Men nou pa ka rantre lakay mwen, kòm se nan poulaye n ap rantre. Je crois que nous devons tous nous respecter et respecter ça. Il est bon que M. Le Drian comprenne que ce ne sont pas les insultes qui règlent les problèmes entre nations, que ce que nous attendons de la France, grande nation, qu'elle puisse avoir une attitude constructive, moins agressive, moins hostile et moins empreinte de mépris vis-à-vis des autorités maliennes qui incarnent aujourd'hui la souveraineté de notre pays. Alors, on... Waw! Waw! Mwen menm, m ap tann lè ke pou yon Ayisyen kanpe pou l di Ameriken yo, ou vle vin nan peyi m, fò w respekte règ ke mwen menm mwen enpoze nan peyi m. Ou pa ka rantre nan peyi m antanke anbasad pou ap pran desizyon pou peyi m. Ou pa ka rantre anndan peyi m antanke Core Group, se ou k ap vin deside anndan peyi m. La n ap gade, nou pa bezwen ke Ameriken apwouve sa k gen pou pase nan peyi m. Pou Ameriken kanpe pou l ap vin di w, li fòk nou chita pou n fè yon akò, akò sou tranzisyon. Kòman akò sou tranzisyon an? Ki dwa Ameriken? Se sa nou menm nou poko gen lakay nou. Pou nou kanpe, pou nou di Ameriken, chita la. Fon chita. Kite m regle pwoblèm peyi m. Kite m regle pwoblèm teritwa peyi m. Pou le moman, fon ti sòti. Fon ti sòti. M ap mande nou fon ti sòti. Kite Ayisyen regle pwoblèm Ayisyen. Lè nou menm nou fin regle pwoblèm Ayisyen, n a va chita avèk nou pou n konnen ki mach a swiv ke nou menm n ap ban nou. N ap ban nou ki mach a swiv. Lò yo se sou teritwa ke nou yo ye. Lò yo pou Ayisyen. Nou te goumen pou li. San n te vèse pou li. Jounen jodi an, ou vle lò lakay mwen, nou pral chita, nou pral negosye. Kisa w ap ban nou an retou? E w p ap antre pou vin vòlè lè n ap dòmi. Ou p ap antre pou pase nan tinèl pou vin pran. Kisa w ap ofri Ayiti? Ou bezwen yon bagay lakay mwen. Paske ou pa ka pran tout rezèv mwen, fò m gen rezèv ki ret pou mwen tou. Mwen menm mwen bezwen elektrisite 24 sou 24 lakay mwen. Kisa w ap ofri m pou lò an? Mwen gen petwòl lakay mwen, fòk mwen devlope petwòl lakay mwen tou. Kisa w ap ofri m pou li? Kisa w ap ofri avèk pèp mwen an? Kisa w ap ofri avèk teritwa m nan? Mwen menm mwen bezwen plizyè pon lakay mwen. Kisa w ap ofri m pou li? Men w pa ka rantre lakay mwen, w ap vin vòlè, ou mete dwa de veto sou sa ki lakay mwen, e kounye a w ap vin di se pou ou? Kòman se pou ou an? Ou pa ka chita pou negosye avèk mwen paske m se ti nèg tèt grenn nan, men w ap vin vòlè lakay mwen. Premyèman, sa w pran lakay mwen ki pou mwen an, fò w restitiye l. Fò w restitiye l. Paske yo nan mize lakay ou, ou pa t goumen pou li, yo pa t mete kouwòn nan pa t al sou tèt nou, kouwòn nan pa t al sou tèt fransè, kouwòn nan t al sou yon gran, yon gran ankò ewo nasyonal nan peyi mwen. Kouwòn nan ta sipoze nan mize lakay mwen pou gran travay ke ewo nasyonal lan te fè. Te gen anprè lakay mwen. Ou pa ka efase istwa mwen. Deyò. Toutotan ke nou p ap gen moun ki pou kanpe, ki pou pale avèk Ameriken, ki pou di yo, fè yon ti sòti, fè yon ti sòti. Ban nou fè netwayaj lakay nou. Lè nou fin fè netwayaj lan, n a va chita avè w. Men pou le moman, fè yon ti sòti. Enben, se sa Mali fè. Mali di Lafrans, fè yon ti sòti, sòti. Kite nou kòmanse regle pwoblèm Mali an. Ou pa ka ede nou, sa fè lontan n avèk ou, nou pa wè kisa w ap regle pou nou, mete w deyò. Mete w deyò. Nou pral chèche moun ke nou ka ofri sa nou gen lakay nou an, men kisa y ap ban nou an retou. Depi konbyen tan Ameriken lakay nou? Depi konbyen tan Ameriken lakay nou? Kisa Ameriken pote pou nou? Kisa Ameriken ban nou? Men yo poko janm wè ke Ameriken pap ban nou anyen. Yo poko janm wè ke Ameriken pa gen anyen l pral pote pou nou. Yo poko janm reyalize sa. Repiblik Dominiken rantre lakay nou jan yo vle. Yo travèse fwontyè lan jan yo vle. E se sèl prezidan Jovenel Moïse ki te met taks. W ap mete taks pou nou rantre lakay ou, men lakay pa m pa savann. Lakay pa m rele peyi. Nou gen on envite avèk nou ki pral pala avèk nou. Li pral pale avèk nou sou sa ke nou menm nou bliye sou Ayiti. Paske fò n toujou retounen pou nou fè nou sonje, pou nou raple nou. Wi mon frère, ou mèt pale avèk pèp ou an. M salye ou Sarah. Mwen salye w tou. M salye tout oditè ki branche sou emisyon an. Donk se yon moman pou nou toujou pataje des mots de lumière, de vérité, de justice e ki pou pèmèt nou solidifye notre position. E m ap pwofite remèsye chak grenn Ayisyen ki resezi yo jounen jodi a, kote ke pou yo pran yon nouvèl direksyon e pou nou bati notre nouvelle Haïti, paske Haïti est à nous. E m ap kòmanse pa yon vèsè du livre des Proverbes, écrit par Salomon, un millénaire avant Jésus-Christ. Salomon, fils de David. Se Proverbes chapitre 14, verset 34, qui dit : La justice élève une nation, mais la corruption est la honte des peuples. Alò, anpil moun ki ka tande vèsè sa, y ap jwenn nan dezyèm paragraf vèsè a ki di, La corruption est la honte des peuples, y ap jwenn li ekri le péché. Paske sa se trikaj nèg ewopeyen yo nan tradiksyon tèks yo, epi yo mete le péché pou w pa janm konnen sa k rele le péché. Men sa se la corruption. Le vrai texte c'est la corruption est la honte des peuples. Alò, m ensiste sou mo sa, se de façon à ce que pou nou fokis sou kesyon koripsyon. Loksidan pa genyen ase de grandè sifizant pou ba nou, nou pèp ayisyen, la leçon de justice. Yo pa genyen grandè sa lakay yo, paske nan lespri yo, nan mòd de fonksyònman yo, se toujou le trucage, c'est la corruption en tout. Yo jwe des rôles, se sa k fè ke tout sa y ap fè, yo jwe yon sèn avèk li. Ce sont des acteurs. Yo jwe plizyè fasèt yo mete devan nou, kote ke pou kapab toujou nan twoub, pou ka pa wè la bòn direksyon, pou kapab toujou rete nan lespri fème, paske avan tou, si yon moun oubyen yon nasyon pa kanpe dans la logique de justice, de la droiture, ou rete branche dans la corruption, ebyen ou pa gen okenn avansman w ap fè. Menm lè du point de vue apparent, kote ke ou ka jwenn yon nasyon fè pwofi, fè pwofi, fè pwofi, men li pral tonbe an chute libre. E m pran egzanp sa a paske se konsa li te ye depi du temps des Assyriens, les Babyloniens, kote ke yo te toujou ap fè des trucages sou nou, sitou pèp de Jérusalem. Men sepandan, arive au bout du fil, enben yo tout te plonje, yo detwi. Poukisa? Paske se la koripsyon, yo te toujou ap fè des facettes. Loksidan, se sou menm pwogram sa a yo kontinye. La même politique des Assyriens, des Babyloniens. Cette politique ki t ap aplike sou nou au uityèm syèk, setyèm syèk, sizyèm syèk avan Jésus-Christ, ebyen, où sont les Assyriens? Où sont les Babyloniens? Ils sont tous détruits. Donk, e lòske Loksidan rete, l ap itilize des hommes de chez nous, y ap pran e y ap fòme des hommes, epi menm moun sa yo fin fòme a, yo transfòme l an des corrompus, de façon à ce que pou yo pérenniser leur position, se byen konte, mal kalkile. Le maître de l'univers genyen toujou tout pouvwa li nan men li. Li kite ke nou, les Noirs, nou pase des étapes difficiles de façon à ce que nou peye konsekans de enkonsekans nou. Nou refize obsève les principes, respekte lalwa, ebyen nou panse ke n ap rive vit. Non, ou pa gen kenn moun ki kapab rive lòske li pa adopte lakay li les principes. Donk, il faut appliquer la justice, la droiture. Se nan faz sa a nou ye nan mond lan, kote ke tout moun ki aplike la koripsyon pou l rive vit, ebyen l pral peye les conséquences. Donk, nou an Ayiti, malgre ke nou yon ti tan trè kout, kote ke Ayiti te pran endepandans li an 1804, ebyen, nou se sèl pèp nan Amerik la ki gen nan tranch distwa li, kote ke nou genyen twa kouwòn ki pase lakay nou. La couronne de l'empereur Jean-Jacques Dessalines, Oksidan vòlè sere lakay li. Ou genyen le roi Henri Christophe ki genyen yon dezyèm kouwòn, Loksidan vòlè l sere lakay li. Ou genyen l'empereur Soulouque ki fè yon twazyèm kouwòn, Loksidan sere lakay li. Ebyen, kouwòn sa yo gen pou restitye au pèp ayisyen. Richès ke yo vòlè, Ameriken rantre an 1914, 1915 lakay nou vòlè pou l te kapab parèt kòm yon pwisans nan mond lan, ebyen, richès sa yo, yo pral tounen an Ayiti. Paske le maître de l'univers, se li menm, li toujou maître de l'univers. Donk, pou tout moun ki konnen li fè Ayiti mal, li vòlè byen Ayiti, ke se Lafrans, ke se le Canada, ke se Langletè, ke se sa l te ye a, richès sa yo prepare yo pou nou. Paske fòk nou pral pote l tounen, e n ap peye les pots cassés. La justice commence sur cette planète. Ça, c'est la règle du principe de l'univers. Il faut que la justice soit établie sur cette planète. Nou pa gen pou n kouri, paske gen anpil moun ki pa konprann, kote ke lè yo tande pale des États-Unis, la France, le Canada, yo konprann yo se des dieux du monde. Pas du tout. Lafrans konnen sivilizasyon, sa vle di ke sosyete òganize, se o dizuityèm syèk. Langletè konnen la civilisation, sa vle di sosyete òganize, estriktire, o diznevyèm syèk. Lèzameriken konnen, kapab di se yon sosyete òganize, estriktire, se o ventyèm syèk. Venteyinyèm syèk. Donk, nou, Ayisyen, resezi nou, lè nou rive pou nou kòmanse redrese nou. Redrese nou à l'image des hommes qui apprennent à observer, observer la droiture, la justice, la loi, paske se sa yo ki te pwoblèm nou depi prèske, depi 3000 ans. Nou refize aprann, refize obsève les principes. Donk, a fòs ke ou gen sans pou aprann, ou respekte les principes, la droiture, la justice, les règles établies, ebyen, se sa ki bay nouvèl direksyon pou lavansman. Anpil moun konprann ke se toudenkou, kote ke les choses pral chanje toudenkou, byen vit. Non, il faut qu'il y ait un prix à payer, paske on timoun pa aprann fè kous une fois que li né. Fòk li ranpe, fòk li leve kanpe, epi pou li mache answit, faire des exercices. Ebyen, se la ke jiskaske li ka vini yon atlèt kouwone. Donk, pèp ayisyen, resezi nou, leve kanpe, paske se l'heure de réveil. Nous sommes à l'aube de la liberté, de la liberté réelle. Nou te pran ni, men gen de bagay ke nou pa t genyen. Nou te pran libète an 1804, kote ke nou te, kout frèt te soti nan do nou. Men sepandan, nou ankò rete ensansib à l'observation, le sens d'observation. Nou rete ensansib à la reconnaissance. Lòske yon moun ede w, li fè byen pou ou, fòk ou jije sa. Donk, lòske ou pa respekte prensip sa yo tou, gen de konsekans a peye. Jounen jodi a, de 1806, de la mort de l'empereur, jusqu'à aujourd'hui, nou sanse sibi ase. E nou wè tou ki konsekans sa genyen. Jounen jodi a, w ap jwenn gon yon seri de moun ki la k ap pwofite, paske sèvo yo fòme jisteman pou mete men sou yon pwofi, epi kounye la, pou y al kache. Jounen jodi a, pa gen kache ankò okenn kote nan mond lan, ou pa ka kache. Donk, se yon obligasyon pou mache dwat, pou mache dans la justice, pou respekte les principes. Egzanp yo kòmanse trase devan nou la. Nou wè ke dèzòm ki te gen, ki gen pakèt lajan nan men yo, epi yo pa konn kote pou y al kache. E yo p ap ka kache. C'est le moment de jijman ki rive sou yo. Jijman rive e l ap aplike jiskaske rèy de jistis la etabli. Donk, pèp ayisyen, ressaisissez-vous. Sa ki t ap mache e nenpòt kòman, konprann ke tan rive jounen jodi a, dènye minit ki rete devan w lan, se retounen w dans la justice, de façon à ce que nou redresse la nouvelle Haïti. Èske w gen kesyon pou mwen? Wi, mwen gen kesyon pou ou pa rapò, paske gen yon pakèt bagay anndan peyi an ke pèp lan genlè yo bliye. Paske gen yon pakèt bagay se pou leta yo ye, e pèp e gen tèlman yo vòlè bagay anndan peyi an, pèp lan bliye kisa k te pou leta, kisa ke sèten oligak yo, yo pran. Bon, erezman nou kòmanse gen des hommes du peuple ki kòmanse pran pozisyon pou la nouvelle Haïti. Paske tou manti pa fon. Tou manti pa fon. Pa gen moun ki konprann ke d'un coup, bagay la ta ka rete konsa, li chanje. Paske an Ayiti, tout sa ou wè ki genyen kòm byen nasyonal yo, ebyen se Leta ayisyen ki konstwi yo. E Leta ayisyen ki konstwi yo san èd entènasyonal. Paske cette politique de èd entènasyonal ki etabli aprè Dezyèm Gè mondyal, 1945, ebyen, se yon apwòch ki la pou twonpe. Paske yo pa la pou yo ede okenn peyi. Yo, au nom de l'aide internationale, au nom du droit humanitaire, au nom de la démocratie, ebyen, yo enfiltre lakay ou, yo enplante des systèmes juste pour vous tromper. Donk, jounen jodi a, nou pran ase. Ebyen, pitit pèp la kòmanse resezi l jounen jodi a. N ap pran yo un à un. N ap pran yo un à un, e koriptè a tou, ebyen, li gen pou n ap destriktire li. Paske toutotan ke pou gen kowonpi, fòk genyen koriptè. Donk, ebyen, n ap destitye ni koriptè, ni kowonpi. Epi peyi a ap genyen mach a swiv li. Men èske w ka ban nou kèlke egzanp ki sa ke, ki te pou Leta? Bon, ou kapab tande, e nou gen plizyè entèvansyon ki deja fèt sou li, e sou sis, atravè lèzond, gen yon seri de Ayisyen konsyan e konsekan ki denonse, kote ke ou genyen izin elektrik, ou gen izin elektrik ki gen nan peyi yo, Varreux konstwi an 1979, ou genyen izin Péligre ki konstwi depi lèzane 1950 et quelque, e ou genyen Minoterie d'Haïti ki konstwi sou Duvalier, ou genyen WAF Pòtoprens, paske peyi a pa t menm gen yon WAF ladan l, tout lè w tande pwisans ap rantre soti ann Ayiti yo, se François Duvalier ki konstwi le WAF de Port-au-Prince, se li menm ki devlope enstitisyon yo, ki desantralize, pa egzanp, ladwàn, e otorite pòtyè nasyonal, kote ke ki ba yo otonomi de jesyon. Alò, ou genyen OFATMA, OAVCT, ou genyen Teleco, tout sa yo se de byen de Leta ayisyen, kote ke se avèk sa tou François Duvalier te arive e konstwi bagay sa yo, se avèk les taxes du pays. Nou pa t gen èd entènasyonal, yo pa t ba ou. Dè ke on chèf deta monte nan peyi Dayiti, dè ke l gon pwogram, ebyen, lèd entènasyonal, les pays soi-disant qui se disent des pays amis, yo la pou destriktire Leta de fason aske pou l pa konstwi anyen. Donk, y ap bay, y ap debloke yon lajan a yon moun yo jwenn, yon kowonpi ki pral fè, premyèman, kòb la debloke, w ap jwenn plis de 80% lajan sa ap rete nan peyi ki debouse kòb la, epi 20% yo gaspiye l sou le teren. E sa fè ke ou p ap janm jwenn kote kòb la pase. Bagay sa yo te la depi byen avan, depi o 19e syèk. Se konsa yo fè nou. Kote ke fò w debloke lajan sou non peyi a, epi lajan rete nan men yo. E kòmsi yo pran yon chodyè manje, yo mete l, yo monte l sou non timoun yo, epi yo separe l an granmoun, timoun pa jwenn. Donk, ou jwenn egalman nan kòm konstriksyon nasyonal des choses, des biens ki kreye nan peyi a, ou jwenn pak endistriyèl konstwi pa Jean-Claude Duvalier, e se avèk lajan taks pèp ayisyen. Minoterie d'Haïti, Ciment d'Haïti, e ou genyen dòt izin, m pa ka site ou. Ou pa ka site tout. M konnen. Paske m pa t gen lis la nan men mwen. Donk, tout sa yo, se lajan Leta ayisyen. Alò, ou jwenn des mercenaires rantre nan peyi a e sou konplisite de cette équipe internationale ki sipòte yo anndan peyi a, ou pa ka touche yo, y avèk paspò etranjè nan men yo, men sepandan yo deklare yo, yo se Ayisyen, epi kounye la, tout koripsyon ke y ap fè, pèsòn moun pa ka manyen yo. E yo kounye la, men y arive plase jij, yo plase chak polisye ki arive. ki gon tit andan enstitisyon polisyè la, ebyen, yo kowonpi yo de fason aske ou pa ka arete yo, menm lè w kenbe yon kidnapè nan mitan yo, apa ou jwenn bagay sa a rive deja. Yo arete nèg ki se diz la bourgeoisie de la société, ebyen, moun pa ka, ou pa ka kenbe yo, y ap, polisye a fin kenbe moun sa nan koripsyon, ebyen, on kout telefòn, lage li, fè lage li. Donk sa vin fè ke ti polisye a li menm, li vin pa an sekirite, se swa ke li aksepte e kite estrikti la, li pati, si li jwenn yon viza pou l pati, ou di mwens li vin rete kòm yon kowonpi, li pwofite fè lajan l tou. E konsa yo kraze peyi a, wi. Donk, se estrikti la menm ki monte o non de la démocratie, o non de l'aide internationale, ebyen, pou destabilize peyi a. Yo, menm si yo prete w yon lajan, yo prete lajan pou yo debloke li, fòk yo wè ke tout kondisyon yo ranpli, fòk yo jwenn tout kondisyon yo ranpli, kote ke yo jwenn yon moun k ap siyen kòb la, men kòb la ap rete aletranje, yo ba l yon 2, 3 milyon pou l mete nan bank li. Dayè, se estrikti la menm yo monte konsa, epi, finalman, peyi a pa jwenn anyen. Waw. E avan ke nou kite ou, èske ou ka pale de min ki an Ayiti yo? Paske nou konnen ke Ayiti chaje lò, men on dirait ke politik k ap fèt la, pèp lan pa janm akse sou resous natirèl nou yo tou. Paske tout sa k ap fèt yo la, pi gwo anje an, se pa politik lan, se resous natirèl nou yo. Sarah, fò m di w ke resous natirèl peyi a, resous natirèl yon peyi, se bagay ki konsène otorite de Leta. Ebyen, kisa nèg yo arive fè? Yo detwi otorite Leta sa. Peyi a vin pa gen otorite ladan li. Poukisa? Par la corruption. Yo rann tout otorite yo, pou m eskize lè m di tout, paske ap toujou gon minimòm ki rete kanmenm. Minimòm sa, li vin tonbe l nan yon sitiyasyon de lensekirite, paske tèlman majorite moun ki andan estrikti aparèy Leta kowonpi, donk, ebyen, li vin gen dimal pou l pwononse li. E yo fè ke min peyi a rete, y ap wine li an kachèt. Y ap ranmase, ou imajine w, pou lò, se yon bagay ki gen yon dispozitif espesyal pou eksplwate l. Yo arive ap eksplwate lò peyi Dayiti nan figi pèp ayisyen, l pa konnen. Lò, e peyi a genyen kwiv ladan li, li genyen boksit ladan li. Boksit, eleman, se minrè ki pwodui aliminyòm. Donk, li genyen tan dot eleman enpòtan ladan li, sa se resous natirèl yo. Li genyen petwòl ladan li, non sèlman nan sousòl la, e kot peyi Dayiti, di kote lwès, jiska 60 000 maren, se la règ entènasyonal. Donk, men, lentènasyonal la ap aranje l pou l ta eksplwate l sou ou kòmsi pou ou pa gen dwa de site. Alò, poukisa? Paske yo konnen yo plase dèzòm kowonpi pou eksplwate notre richesse sous nos yeux. Se pou sa ke ou jwenn yo pale, yo di w konsa ke plan yo, se detwi ti eleman mas yo, e paske avan yo pa t janm akouple yo avèk les noirs du pays, e yo, depi lè ke plan te entegre nan peyi a, kote ke yo aranje yo viv antre yo, menm lè papa ap kouche a pitit, tonton ap kouche avèk matant, sè, e frè ak sè, yo pa gen pwoblèm yo menm, paske yo abitye viv nan yon mòd de vi ensès, yo pa gen règ de vi lakay yo. Donk, lalwa pa aplike lakay yo. Yo viv kòm des sauvages. Ce ne sont pas des, yo gen aparans moun abiye, men ce ne sont pas des hommes ki grandi avèk prensip. Donk, se sa k fè ke yo konprann ke yo kapab betize nou. Non, se fini. Moman rive kote ke pèp ayisyen an gen pou l pran an men kontwòl resous natirèl li. E anplis, nou se peyi tou nan rejyon an. Yo pa sèlman bezwen mete nou nan kondisyon sa pou eksplwate resous nou. Nou gen istwa nou tou, ki se listwa ki pi rich nan Amerik la, pour ne pas dire dans le monde. Paske istwa nou, li baze sou les règles de vie sociale. E anplis, nou genyen, du point de vue historique, e nou se youn nan moun ki ekri nan istwa chak peyi nan Amerik la, nou patisipe ladan li. Donk, pa gon peyi nan Amerik la ki genyen valè istorik Dayiti, non. Etazini pa ka pale de Etazini. Tou senpleman, apre Dezyèm Gè mondyal, li fè yon espektak kote ke li konkeri lemonn par les armes pour les exploiter. Men sepandan, nou menm, règ de vi nou, li avan tou sosyal. Se youn nan rezon lè Dessalines poze kondisyon pour le changement de la société haïtienne, ebyen, règ de vi sa a, kote ke se kopye tout lòt nasyon oblije kopye l, paske yo pa t genyen. Se, yo menm se, kisa yo te genyen kòm plan, se rantre nan lòt peyi, pran byen tout sa l genyen, al sere. Epi pou yo goumen antre yo, youn a lòt. Men sepandan, nou, nou se sosyete de vieille date, nou gen plis de 3 milenè d'histoire. Nou gen plis de 3 milenè d'histoire, nou konn sa sa vle di viv an sosyete, viv avèk lèzòt nasyon. Lè w ap kreye yon pèp, sa pa vle di ke etan ke pèp w ap izole w, w ap viv an otarsi, non. Ou genyen pou an relasyon avèk lèzòt pèp, men sepandan, an vèti dè règ de lwa. E sa k fè ke yo bezwen detwi lwa nou yo, se sa k fè yo bezwen detwi sèvo nou, bon, se sa yo fè tou. Detwi sèvo nou, kòmsi pou nou konprann ke nou pa anyen. E nèg yo ta rive fè sa, wi. Du 16e siècle au 21e siècle, yo, jisko 18, 19e syèk, yo fè nwa yo konnen yo pa anyen. Se lendepandans Dayiti ki fè ke nwa a kòmanse ap resezi li kote ke l se moun, paske tout plan yo te mete kanpe, kòmsi yo fè nwa a konnen ke li se yon bèt, li pa yon moun reyèl, li pa gen dwa sivil, li pa gen dwa politik. Donk, kisa w ye? Ou se yon bèt. E kisa yo enstwi ti blanch ki leve nan sosyete pa yo? Yo fè yo konnen ke le noir est indolent. Sa vle di ke li ensansib a la douleur. Ou mèt bat li jan w vle, pa gen pwoblèm. Li pa yon moun. Et le noir est indolent et paresseux. Donk, nan tèt ti blan an, yo fè l konnen ke nwa a pa yon moun, de fason aske lè l grandi pou l toujou eksplwate li, pou l fè, pou l pa gade l kòm moun. E konsa ti blan an te leve. Donk, ti nwa menm menm, ou ka obsève nan mitan majorite a, kote ke li konnen ke li enferyè. E yo gen estrikti legliz ki kanpe la, ki pou fòme w, pou w rete, pou ap lapriyè nan tout bagay. Pou konnen ke ou pa gon dwa sivil e politik pou defann. Se nan sa yo te mete nou. Se gras a lanprè Jean-Jacques Dessalines ki fè jounen jodi a nou kapab ap pale de dwa sivil, de dwa politik. Alò, kisa yo fè? 2 zan yo touye li, epi yo poze. Mèsi mon frè, n ap oblije kite ou. Bon, jounalis la rele, li gon envite. M ap konkli tousuit. E donk, de fason aske pou nou kapab pè, ebyen, nou nan moman kote ke fòk nou sòti de la peur. Yo asasine Jovenel Moïse de fason aske pou nou pa pale, pou nou rete, pou nou pè, nou p ap pè. Bonne journée à tous. Merci, mon frère. Nou gen avèk nou jounalis nou Yves. Yves. Bonswa madam Sarah, bonswa avèk chak grenn fidèl oditè, oditris Boca John TV atravè mond lan. E poukwa tou pou n pa di yon gran bonswa avèk Mackenson Cangé ki se envite nou pou jodi a, a la vèy de 7 fevriye k ap rive la, ki se yon dat istorik pou nasyon ayisyèn nan. Mackenson Cangé, bonswa, se yon plezi pou n gen w aswè. Kòman sa ye? Bonswa Yves, bonswa Sarah, e bonswa Busta John kote l ap tande nou. Bonswa a tout fidèl oditè, oditris oubyen fidèl entènot nou yo. E m ap pwofite okazyon pou m salye de twa moun k ap tande nou nan moman sa. Se de fan enkondisyonèl e emisyon an. n ap salye madam Victoire, n ap salye madam Olivier, n ap salye tou madam Besta Laplante, n ap salye mesye Laplante Robinson, e n ap salye mesye Nénique, eksetera, k ap tande nou nan moman sa. Se yon plezi pou nou fè yon ti bat bouch, pou nou fè yon ti pale, jodi a la, sou aktyalite peyi. Efektivman, Mackenson Cangé, avan nou antre nan gran deba a, ki se 7 fevriye, nou konnen ayè vandredi a, ou di mwens jedi, si m pa raple m, ou te prezante yon altènativ ki pote non Altènativ Pèp la. An gwo, kisa altènativ sa a gen ladan l? Altènativ Pèp la, se yon altènativ ke ADETRA ekri, ki se Alyans Demokratik kont la Tranzisyon an Ayiti, nou redije l. Se apati de yon ansanm akò ke nou ap gade k ap pawove atravè tout peyi an. E nou menm nou pa bezwen site non akò yo, men pa gen yon moun ki pa san savwa de ki sa ki akò yo. Kidonk, nou menm antanke estrikti politik, lè nou antre anndan nannan akò sa yo, nou wè se dè akò ki pa kanpe sou anyen, se dè akò ki pa reflete reyalite ayisyèn nan, se dè akò tou ki pa respekte lè nòm konstitisyonèl e de sa nou vle pale de konstitisyon 87 amande ke jiskaprezan n ap fonksyone sou li a. Se sa k fè, lè nou fin gade tout anndan nannan akò sa yo, nou wè ke yo pa respekte nòm konstitisyonèl la, ebyen nou di, nou menm antanke estrikti, kòm etan done ke n ap fonksyone sou lejid de la konstitisyon 1987 amande, e nou sòm dans une crise aiguë, kote ke kriz sa depi aprè la mort du président oubyen l'assassinat du président Jovenel Moïse, e ke nou gen nou nan yon kriz kote ke se yon kriz enstitisyonèl ki makònen avèk sa yo rele absans dotorite. Nou ap gade yon ansanm de nèg ki di yo se de otorite, nou di yo ke yo pa ni legal, ni lejitim e yo pa konstitisyonèl. Ebyen nou di pa la, e ke etan done ke nou nan yon kriz enstitisyonèl e nou pa gen sa otorite konstitisyonèl tou, kisa nou fè? Nou gade atravè konstitisyon 87 amande a, yon ansanm datik ki pale klèman ke peyi an dwe dirije ak yon avèk yon egzekitif de tèt. Egzekitif de tèt sa vle di kisa? Yon egzekitif ki gen sa yo rele yon prezidan de la repiblik avèk yon premye minis. Se sa k fè, nou menm anndan akò sa a, nou di ke apati de 7 fevriye 2022, il faudrait que de, il faut que yon nouvo egzekitif a de nan peyi a. Yon egzekitif a de tèt, kote ke ap gen yon prezidan k ap rantre an fonksyon apati de 7 fevriye 2022, pou plizyè rezon. Premyèman, Jodi a la, Ariel Henry pa ka konprann ke aprè tout sa l fin fè e ke non l fin site nan touye prezidan Jovenel Moïse, pou l te o pouvwa al pèpetite, nou di non li pa kapab. Epi dezyèmman, fò n retire peyi a nan labou ke l twouve l lan. Nou pa poze twòp nan labou, nan abim ke nou ye a. Nou di ke fòk nou retounen nan lespri konstitisyonèl pou ke peyi a vanse. Se sa k fè, nou menm nou di ke Peyi an dwe gen yon prezidan apati de 7 fevriye 2022. E prezidan sa dwe prete sèman depi 7 è di maten pou ke nou relanse peyi an sou vwa konstitisyonèl ke nou bezwen lan. E ki misyon prezidan sa pral gen? Prezidan an ap gen misyon pou l sekirize tout espas jewografik peyi an. Prezidan an ap gen pou l voye je sou tout enstitisyon etatik yo pou ke li pèmèt ke enstitisyon yo mache byen. Prezidan an li menm, l ap gen pou misyon pou l chita avèk tout pitit peyi an nan sektè nan vi nasyonal la. Prezidan an ap pèmèt tou pou enstitisyon lapolis lan rive pli dyanm pou kwape tout baz bandi anndan peyi a. Prezidan an tou ap pèmèt ke li kapab pou pèmèt dyaspora a entegre aktivite politik peyi a, ekonomik peyi a, kiltirèl e sosyal peyi a. Prezidan an tou ap pral monte yon KEP tou nèf, e se KEP sa a, yon KEP onèt, kredib e demokratik, e moun yo dwe chwazi nan sektè jan manman lwa peyi an di l lan ki se konstitisyon 87 amande a. E prezidan an ap asire ke eleksyon yo fèt. apati de dènye dimanch mwa septanm, e dezyèm tou eleksyon yo fèt dènye dimanch mwa novanm. E prezidan ap gen de misyon. Moun k ap eli, k ap sòti nan eleksyon sa yo, an janvye oubyen dezyèm lendi 18 janvye 2023, pou tout pèsonèl politik sa yo rantre an fonksyon jiska 7 fevriye 2022, pou prezidan eli an rantre an fonksyon. E dènye misyon prezidan an pral genyen, li pral genyen pou l nome yon nouvo premye minis anndan peyi an ki pral ede l respekte fèy de wout sa ke nou ba li an, epi jis pou pèmèt ke tout bagay yo rive aplike e peyi a avanse. An gwo, se sa ki di nan pwopozisyon ke nou fè a, ki se altènativ pèp la, e nou kwè ke altènativ pèp la, tout moun ladan l, ikonpri dyaspora a. E nou pa gen altènativ pèp la, pa retire pèsòn moun, e nou kwè ke jodi a la, fòk altènativ pèp la bay tout moun menm dwa pou nou kapab sòti peyi a nan sitiyasyon ke nou twouve la. Efektivman, mèsi Mackenson Cangé pou rale ou fè de pwopozisyon pou sòti kriz ke ou pwopoze ak nasyon an. Men fò n di sa wi Mackenson, jodi a, kòm moun k ap reflechi nan zafè politik peyi a, efektivman konstitisyon li di klèman ke egzekitif la dwe bisefal. Men, pa rapò avèk karans de moun nou gen jodi a, ki kote nou pral dèyè prezidan sa a? Efektivman, nan altènativ pèp la, nou te di ke gen 3 kote, gen 3 posiblite pou n chèche yon prezidan nan peyi a. Oubyen n al nan lakou de kasasyon, oubyen nou ale nan Asanble Nasyonal, paleman an, oubyen nou te chwazi pwotektè sitwayen an ki se Mèt Renan Hédouville. Mackenson Cangé, Ok, nou prale klèman. Jodi a Lakou kasasyon li anpite de plizyè jij ki lakoz ke li disfonksyonèl. Paleman an li menm pa gen Asanble Nasyonal paske pa gen chanm depite. N'en parlons pas, pa menm gen omwen 2 tyè nan Sena a, se sèlman yon sèl tyè k ap fonksyone ki vin lakoz ke Sena a pa ka pran okenn rezolisyon nan non popilasyon an. Jodi a, èske ou panse 2 enstitisyon sa yo site la a, yo ase kredib pou yo ta vin omwen reprezante egzekitif la? Men ke m di w, jodi a la, nou nan yon sitiyasyon desepsyonèl e nou kwè ke nou tande Alyans Demokratik contre la transition. Nou menm nou pa nan tranzisyon, men lefèke nou asasina prezidan Jovenel Moïse lan mete peyi an nan yon sitiyasyon eksepsyonèl, kote ke nou nan yon kriz ki vrèman ap wonje nou, nou fòk nou sòti peyi an, se sa k fè nou bay yon pwopozisyon konsa, nou bay yon pwopozisyon. E nou kwè ke pwopozisyon an se yon pwopozisyon e ke anpil moun dakò l e anpil moun admèt li. E jodi an la nou kwè ke wi efektivman, e kou de kasasyon an, li, nou p ap di l disfonksyonèl non, men sepandan, li mande ke gen yon ansanm de jij ke l ta dwe genyen, li pa genyen l. Ke nou kapab di li pa genyen. Men gen de jij ki la tou, ki de jij ki prezansye, ki ansyen, ki toujou nan kou de kasasyon. E nou pral avanse. Nou pa, se pa paske n ap voye flè pou moun, nou menm n ap eseye rete nan lespri konstitisyon. E an nou avanse. Nou genyen yon ti rès sena ki gen 10 senatè. Bon, akwa bon? Efektivman, nou ta kapab di manda l t ap fini depi dènye dimanch janvye. Men lefètke yo pwolonje manda yo, pa bliye, chak grenn senatè sa yo, yo se dè reprezantan de chak depatman anndan peyi a. Sa vle di yo gen yon ansanm de moun ki te lejitime yo, ki te vote yo, ki te vin pèmèt ke yo vin senatè de la Repiblik. Nou pa ka ekate yo. Nou gen yon twazyèm moun ke nou. Mackenson Cangé, Mackenson Cangé. Mackenson, Mackenson. Atann, atann. Ann fè yon ti kanpe Mackenson, paske gen anpil moun k ap tande w la Mackenson. Ou pale de nou, ou pale de ti rès Sena ki gen 10 moun ladan l. Dayè, blan an dènyèman l sòti yon rapò, li fè konnen klèman ke se sèlman Patrice Dumont ki anba a ki pa nan dwòg. Èske jodi a nou ka pran yon machann dwòg pou mete l nan tèt peyi a? Non, ekoute, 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 ekoute. Nou pa janm pran yon machann dwòg pou mete l nan tèt peyi a, paske nou menm, fòk nou rete avèk tout etik moral ke nou genyen an. Dayè, se peyi n ap fè, se peyi n ap fè. Kidonk, nou panse ke jodi a la, se pa sa nou pa rete nan yon sèl sektè. N ale nan plizyè sektè pou n gade kòman n ka foure men nou pou n pran yon moun ki kapab ede peyi an sòti nan kriz ke l ye a. Kidonk, nou panse ke jodi an la, li klè e nou si e sèten, e ke jodi an la, si nou fè sa yo rele depasman de swa, e depasman de swa nou, si nou pèmèt ke nou gen sa yo rele volonte, volonte politik ke nou genyen, ke nou genyen, si nou gen, si nou gen sa yo rele volonte politik, nou panse ke n ap rive etabli e monte sa yo rele yon egzekitif a 2 tèt pou omwen pou n toujou rete nan lespri konstitisyon 1987 amande a. Kidonk, nou menm antanke moralis avan tou e antanke jiris tou, nou menm nou kwè ke nou dwe rete nan lespri konstitisyon pou ke peyi an sòti nan sitiyasyon ke li ye a. Mackenson Cangé, gen ti rès Sena Repiblik la ki gen ladan l 10 moun ki omwen pa ka pran okenn desizyon pou popilasyon an, k ap rankontre avèk divès sektè nan peyi a, don vandredi ki sot pase la ki se ayè, yo rankontre avèk Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè la. Aprè rankont sa a, deja gen yon rapò ki sòti e nan rapò la gen 2 atik ki vrèman frape anpil moun nan sosyete a. 2 atik sa yo fè konnen klèman ke apati de 7 fevriye k ap vini la, Joseph, apati de 7 fevriye k ap vini la, Ariel Henry, se afè kouran li pral likide. E dezyèm pwen k make nou nan rapò sa ankò, se pa rapò avèk Sena a mande avèk sekretè jeneral Palè Nasyonal la, an lokirans de José Pierre Louis, pou l ta vin depoze echap prezidansyèl la nan Sena a. Kisa sa di w menm kòm moun k ap fè lekti politik nan peyi a? Mwen m panse ke fòk prezidan Sena a pa fè fuit an avan pou moun pa wè ke li se bay panzou avèk tout yon ansanm de popilasyon. Dayè nou kwè ke jodi an la Alyans Demokratik kont la Tranzisyon an Ayiti mete yon pwopozisyon ki vrèman nòb, ki vrèman efikas, ki kapab ede peyi an sòti nan sitiyasyon ke li ye a. Nou kwè ke jodi an la, nou pa pral, n ap di nèg Sena yo, pa fè fuit an avan. Efektivman, Ariel pa ka rete nan tèt peyi an pou plizyè rezon. Rezon 1, se paske Ariel Henry, kòm nou te ekri l yon lèt tou louvri pou n te di Ariel Henry, premyèman, pou n rete nan lespri konstitisyonèl peyi an, li pa ka rete nan tèt li, paske li menm, nou estime ke li pa ni lejitim ni legal pou l kontinye kenbe tèt peyi an. Epi dezyèmman, pa bliye, non Ariel Henry site nan touye prezidan Jovenel Moïse. Pa gen moun ki t ap aksepte Ariel Henry rete nan tèt peyi an. Sinon, se t ap yon katastwòf, se t ap yon katastwòf. Paske jodi an la, si n ap fè peyi, nou pa ka pran asasen pou n kenbe nan tèt peyi an. Kidonk, se sa k fè nou panse ke jodi an la, mesye lan, oubyen nèg Sena yo pa bezwen fè fuit an avan, yo pa bezwen montre aklè ke yo bezwen bay panzou. Kite bagay yo fèt selon lè nòm, e tout moun kwè ke jodi an la, tout moun kwè ke jodi an la, depi 7 fevriye an rive, ebyen, nou gen pou obligasyon, nou gen pou obligasyon pou pote echap prezidansyèl la depoze nan mize Panteyon Nasyonal, e ki se Mitama, e ke le 7 fevriye, bonè bonè, pou n pase echap sa, pou n pase echap sa nan kou yon moun, e ke Altènativ Pèp la ap gade konstitisyonèlman pou yo chwazi. Efektivman, Mackenson Cangé, n ap kontinye pou avèk entèvyou a. Mackenson Cangé, chak 7 fevriye, tankou jan konstitisyon di a, nou toujou omwen antre nan yon lòt gouvènans, kote yon lòt prezidan moute avèk yon lòt ekip pou vin mennen peyi a bon pò. Depi omwen yon deseni la, n ap viv yon kriz ki vrèman katastwofik, kote ke lè 5 an manda prezidan rive, li pa janm ka pase mayèt la ba yon lòt prezidan ki sòti nan eleksyon, men se toujou yon ti gwoup nèg nan tranzisyon ki pou vin jere sa. Jodi a nou menm, kisa nou prevyen avèk sosyete a sou koze sa a? Ekoute, se sa k fè jodi a la nou menm, nou pa antre nan yon lojik kote ke nou pral nan yon tranzisyon 3 zan, tranzisyon 4 an, tranzisyon 20 an, tranzisyon 50 an. Non! Nou menm nou dakò ke fòk gon moun ki pran tèt peyi an pou ke eleksyon rive fèt le pli vit ke posib, ki se apati de mwa septanm, e dezyèm tou eleksyon an pou fèt apati de mwa novanm. E lè sa a, nou pral, nou kwè ke jodi an la, sa k te konn fèt sou prezidan Jovenel Moïse lan, yo pa pral repete paske nou pran dè leson, nou tire dè leson atravè peyi an, atravè tout sa k te konn fèt yo. E jodi an la, gade pou wè, menm nèg ki t ap goumen kont prezidan Jovenel Moïse yo, non sèlman yo detwi karaktè l, yo rive asasine l, jodi an la kiyès ki o pouvwa k ap jwi menm pouvwa sa, se yo menm. Donk sa montre aklè, nèg sa yo pa t gen sa yo rele vizyon, yo pa t gen sa yo rele rèv, yo pa t gen sa yo rele plan de développement durable, yo pa t gen sa yo rele pwojè de sosyete, se te pou pouvwa, se te pou lajan ke yo t ap goumen, e jodi an la, pèp la wè vrè vizaj nèg yo, e pèp la pran kreyon l, e nou kwè ke e nou kwè ke kreyon pèp la pa gen gòm, e l ap bay moun sa yo yon leson. L ap fè moun sa yo konnen ke Ayiti pa pou yo sèlman, Ayiti se pou nou tout ki la, kidonk nou tout gen dwa, gen menm dwa, e nou gen dwa deside pou li. E nou kwè ke pwochen prezidan k pral eli nan eleksyon apati de 2022 yo, se prezidan sa a l ap respekte lè nòm e l ap, nou menm nou kwè ke l ap kontinye travay sou kesyon nouvèl konstitisyon peyi an ak tout referandòm pou ke nou dote peyi an de yon lòt oryantasyon, de yon lòt direktiv pou ke nou sòti peyi an nan kriz enfènal, nan sitiyasyon de kriz ke nou ap viv depi plis ke 30 an, kote ke yon prezidan ki soti nan eleksyon pa janm ka pase mayèt la ba yon lòt prezidan. E nou si e sèten, n ap goumen pou sa, n ap batay pou sa, e n ap trase egzanp sou ansanm de nèg pou n pèmèt ke pou moun sa yo pa konprann ke Ayiti se pou yo li ye. Egzakteman Mackenson Cangé. Jodi a gen Frantz Elbé ki ekri avèk enspektè jeneral polis la kòmkwa apati de jodi samdi 5 fevriye a pa gen yon grenn konje k ap ale pou polisye yo sof si ou ta gen yon maladi ki diman mandate pa yon doktè nan kapital la ki lakoz ke ou ka ret lakay ou an konje. Kòman ou menm ou wè inisyativ sa a pou otan moun Matisan gen omwen 8 mwa a 9 mwa ap moute yon kalvè pa do? Bon, fò dakò ke jodi an la, nèg sa yo ki detyen pouvwa a, y ap toujou kreye tout mannèv, tout traktasyon pou yo toujou rete o pouvwa. Dayè, se yo menm ki gen kontwòl lapolis la. Pa bliye, gen yon rapò oubyen yon rapò Frantz Elbé non l sot site ladann. Yo di Frantz Elbé, se youn nan moun ke yo te solisite pou nan kad asasina prezidan an. Kidonk, menm asasen yo, yo pwisan. Y ap toujou kenbe, y ap toujou bat pou yo kenbe tèt peyi an, pou ke jistis pou prezidan Jovenel la pa rive fèt. Men sepandan nou di yo se byen konte mal kalkile. La défaite du droit est éphémère. E nou menm, nou detèmine plis ke jamè, tant sou le plan entènasyonal, avèk ekip Busta John nan, avèk Peter Torchon, avèk dyaspora ayisyèn nan, ki kwè ke prezidan Jovenel pa gen dwa mouri jan l mouri an, ki kwè ke prezidan Jovenel te gen yon rèv, te gen yon vizyon, nou panse ke batay la, menm lè nèg yo ta fè tantativ pou yo met baboukèt nan bouch nou, nou di nou menm nou pap met baboukèt nan bouch nou, paske n ap kontinye pale. Nou pa pral fè silans konplis, menm jan avèk yon ansanm de moun k ap di yo fè silans nan kesyon lanmò prezidan an. Nou di non nou pap fè silans. E nou si ke e sèten nou pap janm fè silans, paske prezidan Jovenel pa gen dwa mouri konsa, paske il est un Haïtien, il est un fils du pays, e nou menm nou detèmine plis ke jamè pou ke jwenn jistis anndan peyi a. Kidonk, sa w wè k ap fèt la la, se lèzasasen ki met tèt yo ansanm jis pou yo kenbe pouvwa a, pou yo fè moun pè, pou yo pèmèt ke moun pa ka pale, jis pou yo kontinye rete jwi pouvwa a o detriman de pèp ayisyen an, e yo pa vle jistis pou prezidan Jovenel Moïse la rive fèt anndan peyi a. Kòman Mackenson Cangé konprann gen nèg ki te ap nan lari a vire tounen ap di w fòk sistèm chanje, fòk pwosè masak fèt, fòk pwosè Petro Caribe fèt, jodi a yo o pouvwa, yo gen plis pase 6 a 7 mwa, pa gen anyen yo janm fè e tout diskou sa yo sanse mouri. Kòman Mackenson Cangé konprann pawòl sa yo? Nou sot di l la deja. Nou sot di l se de nèg ki pa t gen sa yo rele okenn plan de devlòpman, okenn pwojè de sosyete. Se de nèg ki te kwè ke pou yo fè bè yo, pou yo fè lajan, se nan tranzisyon. Lè w di moun sa yo eleksyon, gade byen pou wè, yo kraze brize, yo detwi peyi a, yo mete barikad, yo kraze byen moun, yo detwi byen leta, paske yo pa ka al nan eleksyon, pèp la p ap vote moun sa yo. Kidonk, jodi an la, se yo menm ki o pouvwa. Yo fin touye prezidan an, epi y ap jwi pouvwa. Men nou di yo se byen konte mal kalkile, nou menm, se peyi de dwa kouvri, n ap kontinye goumen, n ap kontinye batay pou ke jistis pou prezidan Jovenel Moïse lan rive etabli e pou tout moun ki te enplike nan touye prezidan an, nou. pou rive met men nan pat la sa yo, mete yo nan prizon. Gen administrasyon ki te pase a, ki te mete plizyè manda alega de plizyè pèsonalite nan peyi a, don Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, ki yo menm te gen dè demele avèk lajistis, pou otan yo te mete entèdiksyon de depa pou yo. Jodi a, gen Bertho Dorcé, ki se aktyèl minis jistis, ki li menm pran yon senp desizyon pou leve ansanm de prensip sa yo ke yo te mete kont nèg sa yo. Kòman w konprann sa, Mackenson Cangé? Depi lè asasen a oubyen prezime asasen Ariel Henry te nome mesye Bertho nan tèt jistis lan, nou menm antanke estrikti nou te denonse l paske nou te di ke jodi an la sa montre aklè ke Ariel Henry se pwoteje dè asasen. E pa bliye, tout pwoblèm ke prezidan Jovenel Moïse, oubyen tout kontansye, oubyen tout, kòman m kapab di sa, prezidan Jovenel Moïse t ap chèche ti rès la pou l pote bay pèp la, men ti rès la nan men kiyès li te ye? Se nan men nèg sa yo li te ye, nan men Dimitri Vorbe, se nan men Boulos ke li te ye. Se sa k fè w ap wè jodi an la, yo fè konplo, yo asasine prezidan an, jis jodi an la pou yo te kapab Yo kenbe ti rès la nan men yo pou pèp la toujou dan lamizè. Ebyen, nou pa etone de sa k rive a, paske nou te gentan konnen ke nèg sa yo, yo nan pouvwa yo, yo pwoteje pa Ariel Henry, e jodi an la, w ap wè desizyon sa k pran, nou te gentan prevwa l, e nou te gentan santi ke yo pral leve entèdiksyon de depa misye, e fòk nou veye tou. Yo gen dwa pran lòt semèn nan, sezi wè, yo pran ni vare 1 ni vare 2, yo remèt misye li ankò, kòm byen leta k ap ki te nan men l. Kidonk, sa ki enpòtan, nou kwè ke jodi an la se tou pa nèg yo, y ap fè dè bagay ilegal, y ap poze dè zaksyon ilegal ki kontrè a la lwa. Men se ke nou di yo, Demen si Dye ve, yon fwa ke peyi an tounen sou ray de devlòpman li, yon fwa ke peyi an tounen sou ray konstitisyonèl yo, tout nèg ki vòlè byen leta, ki patisipe nan pran lajan leta, gaspiye lajan leta, n ap kontinye arete yo, kontinye flanke yo nan prizon, paske peyi an pa ka al konsa, peyi an se pou mwen, peyi an se pou ou, peyi an se pou nou tout, fòk tout moun viv byen ladan l. Nan mwens ke 48 è tan, se pral 7 fevriye. Ariel Henry li kanpe tennfas, li di ke se nan eleksyon pou yon moun sòti pou l antre anndan Palè Nasyonal kòm prezidan. Jodi a la a, kòman Mackenson Cangé wè aprè 7 fevriye, avni politik peyi a? Lese m di w, nou sot di sa, efektivman jodi an la li gen tout monopòl yo, li gen tout, e tout asasen yo reyini, yo gen tout pouvwa yo, yo gen lapolis nan men yo, yo gen minis jistis, yo gen minis enteryè, yo gen tout kalite bagay avè yo paske tout asasen yo met tèt yo ansanm pou yo dirije. Men sof ke nou menm nou klè, apati de 7 fevriye, le peyi an dwe leve ak yon egzekitif. Yon egzekitif bisefal k ap gen nan tèt li yon prezidan. E aprè dyalòg, nou pral gen sa yo rele yon premye minis rapidman pou ke nou rive mete sekirite anndan peyi an, ki pral reponn a deziderata pèp la, epi eleksyon prese prese pou ke tout pèsonèl politik yo rive ranplase apati de 2023. Sof ke nou menm n ap di ke Ariel Henry p ap fè tèt di, nou kwè nan sa. Dayè nou ekri l yon lèt tou louvri pou n mande l kite pouvwa a, pou n mande l kite tèt nasyon an pou dè rezon. Kidonk, misye pral fè sa yo rele yon jès patriyotik, non sèlman l ap kite tèt primati lan, e nou panse ke l ap pral mete l a la dispozisyon lajistis pou l vin di lajistis de kwa il en est, kòman se fèt ke Volcy te nan touye prezidan Jovenel la, Jovenel Moïse. Kidonk, nou kwè ke Nou pa pral fè gwo, pa gen pa pral gen gwo, pa pral gen gwo goumen antre lè liy, jan m wè moun panse l lan. Dayè se yon bagay konstitisyonèl k ap fèt, nou kwè prezidan an apati de 7 fevriye ap prete sèman e ap enstale pou ke nou sòti peyi an nan sitiyasyon ke nou ye a. Ou fè remak ke apati 7 fevriye, peyi a dwe leve avèk yon egzekitif bisefal. Toutfwa l pa ta leve avèk yon egzekitif bisefal, se Ariel Henry ki ta toujou nan tèt primati a, ki pwochèn altènativ? Lè sa, lè sa, nou menm, nou kwè ke nou pral pran dè zotre dispozisyon pou ke nou fòse Ariel Henry kite pouvwa. E nou panse ke ap gen dot altènativ e n ap envite laprès pou laprès vin pran e vin tande lòt altènativ yo e nou p ap bay misye souf. Paske fòk misye kite pouvwa, paske fòk nou retire peyi an nan labou ke li a, nan sitiyasyon de kriz ke li a, e fòk nou aplike konstitisyon 1987 amande a pou n avanse avèk peyi a. Madam Sarah, m pa konn si w gen kesyon. Non, m pa gen kesyon non. Mackenson Cangé, si w ta gon dènye mo w ap di avèk ansanm oditè Boutsa John nan, se kisa l t ap ye? N ap di tout peyi an, tout dyaspora yo, tout oditwa Boutsa John yo, rete tèt frèt. Rete tèt frèt, dayè, peyi an pou mwen, peyi an pou ou yo, peyi an se pou jis, peyi an se pou nou tout ke l ye. Li pa pou yon ti gwoup asasen. Dayè, tout moun ki se asasen ou sipoze mete kò w de kote pou al nan prizon. Kidonk, nou pwomèt yo, apati de demen maten, n ap sòti non moun ki dwe prezidan peyi an, ki pral kenbe tèt peyi an pandan ti bout tan sa a pou eleksyon. Ba nou primè a. Alo? Ba nou primè a. Bon, m panse ke fòk nou tann e mwen m pwomèt nou, apati de demen maten, bonè bonè, n ap sòti non moun ki dwe kenbe tèt peyi an pou ke nou rive 1 sekirize peyi an, pou ke 2 jistis pou Jovenel Moïse lan kontinye e kontinye, paske fòk nou arete moun ki enplike nan touye prezidan an. Twazyèmman, rive fè eleksyon prese prese, epi pou n pèmèt ke peyi an tounen sou ray konstitisyonèl li. Dènyè kesyon, Mackenson Cangé anonse ke apati demen, l ap sòti non moun ki pou vin dirije peyi a. Jodi a gen gwoup Petro Challenger ki anonse yo menm, y ap chwazi 2 non ansyen prezidan ki pou vin dirije peyi a. Sa fè 2. Akò Montana chwazi Fritz Jean pou dirije peyi a. Sa fè 3. Akò Penn gen nan pòch yo Lambert pou vin dirije peyi a. Sa fè 4. Jodi a nan konbyen peyi nou ye Mackenson? Non, ekoute, ekoute, ekoute. Pa gen anpil, pa gen plizyè peyi, nou gen yon sèl se Ayiti. Men sof ke tout moun sa yo k ap di yo gen, yo gen prezidan nan pòch yo, se de bagay k ap fèt andeyò de nòm konstitisyonèl. Se de bagay k ap fèt andeyò de konstitisyon 1987 amande a. Nou menm antanke legalis, antanke jiris, nou menm nou di ke fòk konstitisyon 1987 amande a kontinye aplike aprè lè nou fin chanje l, n ap pral sèvi sou sa ki sa k pral antre l la. Kidonk, nou panse ke pa gen plizyè peyi, nou menm se altènativ pèp la, se la nou prale, se swa demen e 7 fevriye, nou ap leve avèk yon nouvo prezidan nan tèt li, tou nèf. E ret branche, pa dekonekte, Adecra ap sòti non an apati de demen si Dye vle. Mèsi anpil Mackenson Cangé, se te yon plezi pou nou te gen w kòm envite aprèmidi a. Merci beaucoup Juste et merci encore une fois avèk tout ekip chanèl Stadium nan ki toujou mete yo a disponibilite m jis pou pèmèt mwen pase nan chanèl la. Et encore une fois m ap salye tout moun ke m renmen nou anpil e nou pap janm fè anyen ki desi pèp ayisyen an, ki desi oubyen desi dyaspora a, e n ap toujou rete nan liy nou, e n ap toujou rete konsekan, konvenkan, e pou n pèmèt ke nou sòti peyi an nan sitiyasyon ke l twouve l la. Mèsi ankò yon fwa. Mèsi anpil Mackenson Cangé. Randevou 7 fevriye 2022. Rapid rapid, ann tou antre nan parantèz aktyalite a. Genyen enspektè divizyonè Polis Nasyonal Dayiti nan depatman Nò peyi a, Harold Jean, prezante bilan operasyon lapolis nan depatman an, sòti premye janvye pou rive 31 janvye ki pase la a, kote lapolis nan Nò arete 204 moun, pami yo 108 arete an flagran deli ak 16 lòt arete sou manda lajistis. Pami moun yo te arete yo, nou jwenn 8 yo arete pou vyòl ak vòl, 2 pou detounman minè, youn pou zak kidnapin, 10 pou vòl telefòn, vòlè kivèt, vòlè dwoum ak vòlè recho. Diran menm peryòd sa a, lapolis sezi 11 zam ansanm operasyon sa yo fèt nan Wanament, Twou di Nò, elatriye. Responsab polis Nò a, Harold Jean, mande ak popilasyon kapwaz la pou kolabore ak otorite polisyè yo yon fason pou rive fini avèk to de kriminalite a nan depatman Nò peyi a. Kòdonatris pwogram nasyonal kantin eskolè a, Gina Guillet Delatour, remèt plizyè plak donè ak divès anplwaye nan bwat la ki te reyalize kòm travay kolosal diran ane 2021 an. Yon anplwaye nan chak direksyon atravè 10 depatman peyi a benefisye yon anvlòp nan moman seremoni an. Kòdonatris PNCS la pwofite okazyon an pou l mande ak anplwaye yo pou kontinye sou menm lanse a yon fason pou bwat la ka rive vanse pou pi devan. Dènyè enfòmasyon n ap bay la e se li menm tou ki domine aktyalite a, gouvènman Ariel Henry an deside anile tout kanaval anndan peyi a pou ane 2022 a. Ki di donk, ansanm de moun ki te panse, efektivman, ansanm de moun ki te panse ke yo pral jwenn kanaval pou ane 2022 a, enben, gouvènman Ariel Henry an fè konnen ke ane 2022 a, p ap gen kanaval nan lari Pòtoprens ak lòt vil pwovens yo. Men sèlman, gouvènman an kontinye pou l di l ap kapab finanse peryòd DJ yo, tankou chak dimanch, chak dimanch konn gen DJ avèk meri yo, si yo vle fè yon ti aktivite, y ap ka omwen finanse yon mwayen. Men qu'en est-il pou kesyon kanaval gouvènman pral finanse? Pa gen kanaval ane a, selon Ariel Henry. E 2 nan sa li mansyone ki lakoz ke pa gen kanaval ane a, se kesyon pandemi kowonaviris la avèk kesyon ensekirite a. Vwala Madanm Sara, se ansanm de pwen sa yo ki fè esansyèl aktyalite a pou jodi samdi 5 fevriye 2022 a. Nou bèl e byen dispoze e disponib pou tout kesyon avèk kòmantè yo. Bon, mwen menm mwen kontan ke pap gen kanaval ane sa pa rapò ke son prezidan de leta ki mouri, peyi an an dèy. Si l te bay rezon sa l tap plis pase. Rezon li bay lan pou mwen menm, bon, li pa kredib, de 1. De 2, èske se paske li pè pèp lan reyini? Sa w panse de tou sa? Efektivman, li gen dwa gen nan lide l tou, pèp la pral reyini pou omwen tou fè leve kanpe a kont nèg sa yo, paske jodi a, w ap wè ke yo deside mobilize tout lapolis la nan sousi pou wè kòman ke yo ka rive pèmèt popilasyon an ret anndan lakay li. Ebyen, tout sa yo, se ansanm de prensipal objektif ki lakoz ke Ariel Henry gen dwa pa deside pou kanaval fèt. Men kòm nou konnen demen dimanch lan, se pral 6 fevriye, èske Ariel Henry li menm l ap kite ansanm de cha DJ yo sòti, oudimwens bann a pye yo sòti, paske lè n konnen jan sitiyasyon politik la ye la, ensi ke sitiyasyon ensekirite a, èske bann avèk DJ yo ap kontinye sòti, oudimwens tou, jouskilè tou y ap fini kanpe avèk peryòd bann nan, peryòd DJ yo. Paske chak ane, gouvènman an toujou bay yon dat definitiv ki lè pou kanaval nasyonal la kòmanse. Ebyen, jodi a, kòm yo pran desizyon pou ane a pa gen kanaval, ki lè, ki jou Ariel Henry li menm l ap pase lòd pou ke tout DJ yo kanpe o nivo repiblik la? Waw! Waw! Antouka, mwen menm pèsonèlman, kòm nou te di li, peyi a pa sipoze gen kanaval ladann paske pou mwen menm, rezon pa m, se ke gon prezidan de leta ki asasine, peyi an an dèy, asasina prezidan an poko rezoud, ok. M di w mèsi Yves, paske lè ap kouri sou nou. Mèsi pou patisipasyon ou, mèsi dèske ou te patisipe avèk Mackenson Cangé. Mwen di w mèsi, ou mèt salye pèp ou an. Mèsi anpil Madam Sarah. Mèsi avèk chak grenn fidèl oditè, oditris Bosta John TV yo, spesyalman Jimmy Etienne ensi ke Louna Graham, san n pa bliye Madam Lancy Baptiste ki se 2 fidèl oditris Bosta John TV atravè mond lan. Mèsi anpil Madam Sarah, randevou demen si Dieu veut. Mèsi Yves. Mwen ta renmen ke nou rele pou nou di m kisa nou panse de desizyon pou kanaval pa fèt anndan peyi an. Eske nou dakò avèk desizyon sa a? Nou ka rele nan plus 1 438 220 93 12. 438 220 93 12. Eske nou dakò avèk desizyon pou ke pa gen kanaval ki fèt anndan peyi an? Eske eleksyon pa ta sipoze fèt le pli to posib? Si nou pran jiyè, nou gen devan nou, nou genyen fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè. Ann mete nou gen 5 mwa devan nou. Paske nou vi ke nou deja nan mwa de fevriye an, eske se pa ase pou ke eleksyon ka fèt anndan peyi an? An se ki a trè avèk kat elektoral lan, piga yon moun vin di ke kat elektoral lan pa bon. Si yon moun vin di ke kat elektoral lan pa bon, se ke se lajan yo bezwen fè. Paske prezidan Jovenel Moïse te depanse ase kòb pou ke kat elektoral yo, yo kòrèk. Kat elektoral yo, li gon pis ladan li, e nou gade dans le monde entier, tout kat elektoral yo, prèske, bon, tout kat elektoral yo fèt. ke kat bankè e tou, yo fèt avèk pis lan. Paske avèk pis lan, m twouve gen plis kontwòl. Si y al retire li, nou p ap ka kontwole kisa k ap pase an. E prezidan Jovenel Moïse te vle fè ke tout bagay fèt de fason elektwonik. Bese, bese son an pou nou, fanmi. Mèsi, Sarah. Bonjou, sè m. Bonjou, fanmi. Wi. Sè m Sarah. Wi. E sa Ariel fè a, li bon. Men, jan l fè l la, l pa byen fè l, se pou l maske figi pèp la ki fè l fè l konsa. Eleksyon an, pou eleksyon an fèt, paske Jovenel Moïse te deja gentan fin fè tout bagay yo deja, fòk yo chanje konstitisyon an. Men konstitisyon e pa 2 nèg, 3 grenn nèg ki pou kache nan yon chanm pou yo fè l, fòk konstitisyon an fèt nan bagay pou pèp lan. Paske se pèp la ki konn sa l vle, se dyaspora ki konn sa l peyi Dayiti, paske peyi Dayiti fini. Si se pa dyaspora k kenbe peyi Dayiti, peyi Dayiti fini. Men, pou moun yo fè yon bagay, paske, sa, kòm si m ta di w sa la, moun ki pral pran peyi sa, moun pa, franchman m pa wè kisa l pral fè ladan l, paske tout kote peyi yo kenbe l, li gen pikan. Senatè pa bon, depite pa bon, majistra pa bon, tout moun yo youn pa bon, jij pa bon, tout se vòlè yo ye, sa vle di se lave pou yo ta lave peyi a nèt wi avèk dlo cho. Pou nou ta gen yon souf nan peyi a wi, sa l fè l la li byen fè l men jan l fè l la li pa fè l li pa gon re, jan l fè l la li pa ba w rezon pou jan l fè l la, li bon jan l fè l la men li pa ba w rezon vre, li fè l pou l maske pèp la lè pèp la e makak yo ye, men nou menm dyaspora l pa ka maske nou. Mèsi fanmi. Ok sè nou. Wi alo fanmi. Wi alo bonswa Farah. Bonswa fanmi. Bon sa sa k ap pi bon pou nou bon afè kanaval la pa enterese m non men sa k enposib ki bon pou nou an ejibleman pèp la dwe mobilize manifeste y ap mande demen si Dye vle se pou yo manifeste pou eleksyon deswit. Jiyè pa ka pase pou nou pa gen eleksyon. Paske afè peyi ap rete, y ap pale bòt septanm nan twòp tan. Poukisa tout tan sa? On peyi deja pou nou pa gen gouvènman, nou pa gen prezidan. Deswitman, ke mas sa, fevriye la, mas sa, kandida pou an aksyon sipoze deyò. Jwen, jiyè, se eleksyon li dwe ye. Eleksyon deswit, se sa pou mobilize pèp la. Nou tout lontan m pa ka jwenn nou, men jodi a jwenn nou. Si te nou menm entènasyonal la, nou menm tout, Gustave John, Eber, Fouco, nou tout met ansanm, Jimmy, si nou chwazi yon moun ki pral reprezante peyi a pou fè eleksyon, ann nou fè yon chwa met ansanm. Men nèg ayisyen yon sèl bagay yo gen nan tèt a yo bay ayisyen yon ane, 2 ane, 3 ane, epi tandiske anyen pap chanje. Kisa tranzisyon? Waw! Konfrè an, nou pèdi konfrè an. Kisa nou panse de desizyon sa ki pran pou ke kanaval pa fèt anndan peyi an? Kisa nou panse? Bon mwen menm mwen renmen desizyon an, men kòm mwen di nou se rezon desizyon an ke mwen pa apwouve. Pito l te di vu que les circonstances, paske m wè ke yo refize pale de prezidan Jovenel Moïse, li te ka di vu que les circonstances, nou konnen peyi an an dèy, se preferab ane sa. Wi alo fanmi. Mwen salye w Sarah. Mwen salye w ankò. E mwen byen kontan ke nòt sa a sòti. Se l'évidence du moment. E paske e nou pa ka pale de kanaval pandan prezidan nou ke yo asasine, ki kote ke popilasyon an bezwen jistis, epi kounye la se danse pou n ap danse sou e pandan ke nou dans le deuil. E se yon moman tou kote ke pou nou kòmanse kesyone. Tann yon minit fanmi, gen yon moun k ap pale. Wi. Se moman tou pou nou kòmanse pa kesyone la kesyon de kanaval. Nou pral chèche istorik kanaval. Se nèg oksidan yo, kote ke lè yo te rantre nan peyi Amerik, kote ke tou kòm, tou kòm an Afrik, e nan peryòd livè, kote ke pa gen travay, pa gen rekòlt ki ka fèt, epi yo bay nèg yo yon ti tan pou yo fè pye yo, pou y ap danse. Donk, se yon bagay kilti esklavaj li ye. Donk, se le moman pou nou mete jan de bagay sa yo atè, paske sa pa fè. fè pati de kilti nou an reyalite. Se yon kilti, gade kisa yo fè. Se la debòch. Pandan ke ou gen dwa ou ak tout pwoblèm ou, epi yo ba w kanaval, kounye a yo di w konsa ke pèp ayisyen an, li renmen kanaval, fòk li pran plezi li. Wi, fòk nou pran plezi nou. N abitye pran plezi nou. Nou se yon pèp kote ke ladans, lamizik, sa fè priyorite nan vi nou. Paske lòske w ap danse, sa fè pati de konsyans ou e tout kò ou, tout, c'est le bien-être ki pou fè w ap danse. Men nou pa ka ap danse au milieu de notre misère. E moman kote ke pou nou kòmanse pase kwa sou sa yo, c'est la fin de carnaval. Fèt kanaval la, li pral ranplase, nou pral planifye pwog agrikilti nou, kote ke nou pral fè fête du travail, nou pral fè fête de la récolte. Se konsa l te ye. E konsa l te ye 3 milenè avan Jezi Kris. Non, 1, non, pa 3, 1, 2, 2 milenè, 1 milenè avan Jezi Kris. Se konsa l te ye. Se notre tradition. Nou gen fête de la récolte. Wi, nou pral fè sa. Nou gen dwa envante dot fèt toujou. Men, sepandan, kanaval, jan ke loksidan mete l lakay nou an, n ap pase kwa sou li. Mèsi fanmi, apresye. Wi, alo fanmi. Bonswa Sara. Bonswa fanmi. Wè, kòman w ye? Mwen la fanmi, e ou menm? Enben nou la, n ap fè jefò. Men Sara, m twouve pèp ayisyen nan tan eklere sa a, pou pèp ayisyen konprann kat elektoral la se yon move kat li ye. Mwen menm se Lafrans mwen ye la, dènyè kat la yo. Tann mwen minit, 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 men jounalis la rele. Wi alo Yves. Hein? Ah. Tann mwen fanmi, jounalis la, tann mwen fanmi, tann mwen fanmi, jounalis la rele, jounalis la rele, jounalis la rele. Wi. Yves. Wi Yves. Ah, nou pèdi jounalis la. Wi, ou mèt pale fanmi. Wè. Paske kat la. Wi. Ou mèt pale. Wi, pou pèp ayisyen di w konsa, kat elektoral la se pa yon bon kat li ye. Alò yo vle rete ak nenpòte kwa. Kat elektoral la gen 2 kat ladan. Mèsi fanmi, apresye. Mèsi maestro. Mwen di tout moun mèsi. N ap rewè demen avèk Busta John. Mwen konnen lè Busta John pa la li manke nou anpil. Men depi l pa la nou konnen se paske l ap travay, l ap travay pou nou. Demen n ap wè li. Mwen di tout moun mèsi. Bòn sware, bon samdi. Pataje tan nou avèk fanmi nou, avèk timoun nou. N ap rewè demen pou lòt emisyon de Busta John TV. One love.